anpil la, ou renmen leve men, men ba l kay la oubyen itilize yon lòt mwayen men pa leve men sou li. M pa renmen bat fi, m pap janm bat fi. Ou sonje Joran? Joran? Joran, m sipoze sonje. Ou te konn bat Joran? Joran? Wi! Non, m pa sonje Joran. Non, Joran, non. Non, m pa sonje Joran. Ou pase anpil fi. Ou pa sonje Joran? Non, m pa pase Joran. M pa pase Joran nan. Avan ke nou envite nan show a, gen yon pakèt bon bagay m konn de ou. Pa di m èske ou pa konn Joran. Joran pran anpil bwa nan men w. Ou jwe nan jeu a? Ou jwe nan Enkonpatib? Wi, m te jwe nan Enkonpatib. Men se Enkonpatib avan jeu a, pa vre? Wi, Enkonpatib avan jeu a. Jeu a vin aprè. Aprè sa vin genyen La Veuve la. Wi. Men yo di m, alò, moun k ap pale sa, yo di Daniel pa vini Pòtoprens avèk pantalon pou bèl bwè. Objektif la fokis sou travay. M pa janm satisfè. Ni sou reyalizasyon m, ni sou acting mwen, m pa janm satisfè. Chak lè m antre nan douch mwen, moun gen dwa pa konprann sa, chak lè m antre nan douch mwen, m entèprete yon lòt pèsonaj ki diferan de sa m ap jwe. M entèprete l pou m ka varye, kòman m ka fè yon varyasyon san ke moun pa okouran. Paske si w satisfè a sa w genyen jodi a la, ou pap janm avanse. Se Daniel oubyen Nandito, sa va depann de sa k vin nan bouch ou. La a, m te sou plato Culture Libre. Ou menm ki ta renmen konn tout sa m te di, tout sa k te pase nan emisyon sa, ou prale, ou ale sou YouTube, ou tape Haiti Art Promo oubyen Papa Sterling, paske emisyon pral pase sou 2 chanèl sa yo. Ou menm ki ta renmen konnen m, kale ti chèz ba w, epi branche, paske show a pral cho.